Na nou kaka m bile. Hey! Mesye, hey! Tonnè kraze m, bagay sa fò m jere l. Mesye! Oh! Bagay sa ap domine m tout bon mesye. Sa vle di menm lan rèv mesye, misye nan mouda m. Kyèt! Bagay sa ban m tèt fè mal. Kyèt! M pa konprann bagay sa vre non mesye. Bagay sa m pa konprann li vre non mesye. Sa vle di menm lan rèv misye nan mouda m mesye. Kyèt! Wè bagay sa? Fò m jere yon zen sou zen avèk misye pou bagay sa. Bagay serye. Si e zen pou m fè a misye pou bagay sa fini, fò l fini. Bagay serye paske m pa ka ap mal viv konsa. M vin ap demegri konsa. Tèlman yon bagay ap domine m. Kyèt! Bagay sa fò m jere li kanmenm. Mwen menm Rafael lan ki pap janm kite a mesye. Pou m ap pase konsa la mesye. Pou m ap domine m konsa. Kyèt! Misye nan mouda m tout jan. Misye gen la nan dyab. E menm menm pitit manman Mari. M pa janm pèdi batay. Konsa, fò m genyen misye. M pral mache fè zen a misye pou mwen. M ap fè zen sou zen. M kwaze la m fè yon zen. M kwaze la m fè yon zen. M kwaze lòt bò m fè yon zen. M kwaze anba m fè yon zen. M kwaze agoch m fè yon zen. Zen nèt! M pral vire bagay la an zen. An zen nèt m pral vire bagay la. Paske misye pa ka ap domine m tout jan. Oh, menm yon ti kabicha m ap fè la menn. Misye mwen parèt devan m. Misye tounen yon pongongon nan mouda m wi mesye. Oh! Gon bagay m pa ka konprann. Kyèt. Fò m al gad si m wè Faedji papa m esplike l rèv sa wi papa. Mesye, gad yon vye peyi mesye, avwè m jwenn yon mesye, Sisi jwenn yon mesye, kounye avwè lè m kontre a Sisi a l ap vin eksplike m men sa mesye a fè l. Heheh, humm kot sa prale, nèg la wè m kanpe wi. Oh wi ou pran poto, ou pran poto kounye a Sisi di konsa li jwenn yon nèg, sa nèg la pa di l. Kòman nou te di w pral di yo te touye l vre? Oh Madanm, e pa w te respekte yon men. M ta pral tiye moun, men w te ban m konsèy pa di w ap mande m si m te tiye moun. M twouve w DCPJ ou ye? Oubyen madan kiyès ou ye menm? Ou vin poze m kesyon sa si m te tiye moun nan. Sa w bezwen m te tiye m pa t tiye. Sa sa regade w tou madanm. Bon nou menm ayisyen nou soumoun anpil tou wi. M ta pral tiye moun mwen, ou bezwen si m te tiye moun m pa t tiye moun. Ou t ap pran zonbi an? Ou ta pral ede m fiziye moun nan tou. Hein madanm, di m non madanm. Ah ben, eskize m, m pa t konn si se t konsa w t ap aji. Bon mwen menm pou mwen m te panse se t on moun ou te ye, kounye a m imajine se on kochon w te ye, eskize si m deranje w, paske kochon ou mèt pran, ou mèt pran l ou mete l sou tab li toujou al woule nan labou, li p ap janm chanje. Oh! Ou di m kochon? Gad jan manman chyèn frekant! Mwen w k di kochon wi. Menm ke m ta kochon tou, m pa t ap janm oze vin woule nan labou pa w la. Labou pa w la pa t ap bon, li t ap kontamine m madanm. Ou frekant anpil wi madanm. W ap di m kochon, ou konnen m? Eskize m, m pa t konn si kochon te konn chwazi labou pou l te woule. E alò, m pa janm panse se t on chen a bab ou te ye non. Paske m wè w plis ke chen, genlè e fatra w manje. Epi tou, jan w wè m la, m pa janm pale avèk moun ki pa konn pale ak mwen. Paske m se on moun, jan fanmi m leve m, m edike, oke. M pa gen joure, m pa vin joure avè w la. Paske m wè w se on kochon ki pa gen parèy. Ou renmen nan djòl pwenti, ou renmen nan zizi, m twouve w twò soumoun wi. Fè m pa frape men nan figi w poutèt yon sèl rezon. Pa frape nan figi w, ou deranje m anpil la wi. Fout vin poze si m te tiye moun. Ebyen manman w a papa w. Monchè nan mèd tande madanm, fout al nan wout ou. Ou avè FIG dim li won ti nana ap pase nan zòn nan la, yon ti nana kout. Pou dat m chita la, m pa ka yon grenn pase. Sa k fè sa? E mwen k devèn, mwen k pa gen chans. Neve m trè fre, trè santi bon. Ap tann yon ti nana pase nan blòk lan la m pa ka jwenn. Oh oh. M gade anwo, m gade anba, m pa ka jwenn. E li di m la li te chita avè l, jwenn yon ti manman pase. Sa m ta fè la? Èske m ap tcheke yon ti manman pa m oubyen m ap tann pou m wè si gen youn k ap pase toujou? Shit, e lè ap mache men. Konnen fò nèg al fè kòb. M pa janm ka jere sa tande papa. M pa ka chita la pou toutan non. M pa janm ka jere sa. Si m pa jwenn pa l la, m a jwenn yon lòt. M fè lawout papa. Vye dat la m poko ka jwenn yon limena Pierre Riel pase la. M pa wè l, m pa wè l, ban m rive pi anba a. Wè jan manzè frekant papa. Dènyèman la manzè kwaze avè m, m di m bay fizi yon nèg vin pale kaka avè m pa tiye nèg la. Men jodi a manzè fout kwaze avè m, manzè vin pale pil kaka avè m, manzè chak jou manzè nan mouda m tankou yon grenn mòpyon. Ki kaka sa nan manzè sa mesye? Sa fout frekan, fout derespektan anpil papa. M pa fout ka konprann manzè menm non. Èske manzè renmen li renmen m? Yon grenn bagay lan fout ban mwen. Fò manzè ka pale m tou e m pa fasil tou. Fanm pa ka drive m konsa tou. Non manzè trè frekant menm. Manzè wè m moze nan street, manzè ap pale avè m, vin sesi, vin sesi lòt bò. Yo menn. Yo manzè ap fout, yo manzè raz menn, yo manzè dwòl menn. Yo mwen m pa renmen bagay sa nan fanm non papa. Yo m pa achte fanm anmègde moun dam twòp non. Sa m pa gen madanm nan moman m pa gen madanm, m pa gen mennaj, m pa gen kliyan. Mwen m poukont mwen nan lari an mwen renmen zak mwen fè mwen menm. Fè zak fè zen. Manzè trè frekant papa. Frekant manzè ap pale tenten avè m, vin di m sesi, èske m kòman m te jere sa, èske bagay te nòmal. Yo menn. Manzè pa gen kesyon pou l poze manzè avokat manzè wè manzè dcpj li bezwen arete m fò manzè ta di m te do te do fout manzè yon souflèt nan figi li papa menn manzè twò frekant papa menn yon manzè ap fè m pase yon move jounen jodi a menn manzè trè dwòl papa menn shit menn kaka menn oh gen fanm ki frekant anpil monchè menn ap derespekte yon mafya tankou m menn vin pale avè m menn gad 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 figi gad gad figi tenten kap moute menn. Gad mouda manzè menn. Pa vlè fanm sa non papa, manzè trè raz papa menn. Fout vre papa menn. Mwen pa konn kòman ayisyen fè maledve konsa, yon ti pawòl m di nèg la, m di mesye rele gègè al gentan detrese bò tèt mwen vin detrese. Bon mezanmi gad yon peyi nou moun pa ka pale a moun. Premye fwa Gègè te antre nan studio kòman l te santi l? Mwen premye fwa mwen tande mwen te antre nan studio, bon vibrasyon an te tèlman wo se yon bagay grav. M sonje alepòk 2007, 2008, 2009, 2010 tout avan goudougoudou mwen konn ap mwen te konn ap fè mizik, m gen radyo CD m, m ap fouye CD nan radyo, m ap chante, m ap chante, m ap chante. Men m te toujou panse se te yon bagay kòmsi de lo a bwa. Men premye fwa m al antre nan studio, vibrasyon an te tèlman anraje sou mwen. Lè m di w m te fè intro nan mizik la, mwen te chwazi di ah, m p ap rape nan mizik sa non, m ap jis fè intro a. Paske m pa t vle kòmsi pou m al antre nan studio pou la premyè fwa, pou m fè yon lo tan, pou maestro a pral kouri dèyè m, pou tout nèg pral di a yo m te studio wi. Se te konsa m te ye premye fwa m t ap antre nan studio.